Bonjou, bonswa. Se avèk yon kè kontan nou kapab rantre lakay ou jodi a. Asireman ke mwen kwè nou te pase yon bòn joune. Jodi a nou byen kontan pou nou kapab vin pale avèk nou kòm nou toujou fè sa. E n ap mande ou menm ki poko abòne ak chanèl la, abòne avèk li, pataje li e like li. Nou vini nòmalman chak tan nou fè de sakrifis pou nou kapab vini avèk yon tip de videyo pou ou. Ebyen mezanmi nou se jèn e ki vle fè yon travay, ki vle ini de jèn men travay la pa fasil men nou konnen chemen an long e pa gen kanaran san dezè. E nòmalman nou di yon gran mèsi ankò yon fwa e dèske ou pran pasyans pou al swiv e chita pou kapab tande e menm lè nou pa pote yon imaj kote w ap wè nou, ou kapab pi byen tande sa nou pral debat ansanm la jodi a. Ebyen jodi a espesyalman nou vini pou n pale de fwaye. E kòman w ap jere fwaye w lan e ou menm, menm si w pa gen fwaye, sa ap trè enpòtan pou ou paske pa gen yon moun ki nan lavi a, aseptan yon moun ki fè pati pè, ki pa panse ak yon vi. Finalman, pandan yo pa panse avèk li, sa pa di se pou tout lavi yo paske imedyatman yo kite pè a, yo ka rive gen yon madanm. Ok, brèf, kòman relasyon l ap mache zanmi pa m e kòman relasyon l ap mache bèl ti madam? Jodi a nou vini pou nou kapab pale avèk ou de relasyon ou e dèfwa ou ka jwenn tankou se yon misil ki ap eklate andan relasyon sa. Wè patizan pa m. Wè sa m ap di la a tout kò m fè chè de poul. Relasyon s on bagay ki fè w gen jwa lakay ou. Men relasyon tou s on bagay ki fè ou te ka bat pou al foure tèt ou anba yon machin. Dèfwa, relasyon li menm lè w ladan l, pwoblèm yo prezante sou plizyè pwen e sou plizyè kategori. Nòmalman, ou ka nan yon relasyon se pwoblèm ekonomik, ou ka nan yon relasyon se pwoblèm mantalman kòmsi sans nou pa alinye ansanm, jis e pa gon santiman, se yon bagay fòse l te ye, sa ka rive. Men, ka gon relasyon tou kote yonn tonbe damou epi gen yonn ki pa vize a sa. E gen moun tou ki nan relasyon kote ke yo toulede vize men se pati sa a ke li fè menm kòmsi san l pa pèmèt li pou l rete ak yon sèl gason. Ebyen jodi a nou vin pale wi patizan pa m kòman ou kapab jere relasyon sa yo. Ebyen w ap ekri nou kòm nou toujou di sa, n ap mete l la, w ap ekri nou sou e peterson.bastien.52 sou Instagram oubyen ou ka ekri nou nan kòmantè a pou di nou men kisa w ap sibi pou nou vini avèk yon videyo espesyalman pou ou. N ap fè sa, n ap fè sa, nou la, nou se jèn, n ap travay pou sa, e se ou k pou ede nou travay pou nou kapab avanse avèk li. Ebyen kote ke w ap kouche avèk madanm ou, li p ap menm konnen si w ekri nou, oubyen w ap kouche avèk mari w, li p ap menm konnen si w ekri nou, w ap kouche ak mennaj ou, li p ap menm ap pale ak mennaj ou, li p ap menm konn si w ekri nou. Ebyen kote n ap fè videyo sa pou ou menm, ebyen la menm w ap pase li, petèt konsyans li va repwoche l. Dèfwa, lè moun nan li menm ou pote yon pawòl pou li, imedyatman ou menm ki anfas li a l ka pa wè ou, men lè l tande se yon bagay k ap pase sou radyo, sou YouTube, kèlkonk, li santi petèt li ka pran yon ti kal konsyans. Menm lè ke pèsonalite yon. E li ki konnen l. Paske moun nan li menm, ou ka jis panse radyo ka fè l chanje tout bagay, tout sa w ofri l. Bon, ou mèt ofri l tout machin, gen entansyon l ka pa chanje. Men, gen yon sèl bagay, bat pou l pran konsyans. Ou wè tout tan w ap travèse yon bagay ak yon moun, li poko pran konsyans, monchè, ou mèt mete l nan prizon. Prizon, lè yo mete yon moun nan prizon, se pou l pran konsyans. Lè yo mete yon moun nan prizon, jije l, fè l depanse yon pakèt lajan, se pou l panse, pou l pran konsyans. Sa di ke tout bagay sa yo ramne nan yon sèl pwen ki se konsyans. Tout sa ou wè leta ap fè, oubyen pinisyon, tout sa yo baze sou konsyans. Imedyatman moun nan pran konsyans, tout bagay yo fasil. Ebyen, nòmalman, e ou menm k ap travèse jan de bagay sa yo, gen yon solisyon. Gen yon solisyon, solisyon yo la, petèt ou ka poko konnen yo, men solisyon yo la kanmenm. Ann travay ansanm, ann abòne e chak jou n ap vini avèk yon tip de videyo sou chak jan de vivasyon sa yo. Paske e nou pa ka fè videyo twò long paske deja se yon gwo mèsi nou di w pou pasyans ou dèske ou pran tan w pou kapab fè ti sijè sa avèk nou. Ebyen, relasyon, m pa vle yon moun di w p ap fè. Ok, petèt ka se konviksyon, men prezidan de la repiblik, tout gwo entèlektyèl, prezidan dèzetazini, soti andan yon relasyon ke li pa t gon kontinite, men tout soti andan yon relasyon. Edike, menm Bondye tèlman demontre grandè relasyon, malgre wè l fin kreye yon gason, ebyen l fè yon parèy pou li pou l ka viv. Ebyen chak moun ta sipoze viv ak yon moun sou tè a. Men, dèfwa li konn fè w tèlman ditò ou konn près pou al lage tèt ou nan lanmè, ou mande zèl pou vole ou pa ka vole. Paske gen de kèk pozisyon ou vin twouve w, w ap kontwole agoch, w ap kontwole adwat. Kòmsi gen de kèk relasyon ou fin gen, ou fin anfante avèk moun nan, epi w pral leve kite li, timoun nan pral gen yon lòt bòpè ki pral pale avèk li trè di, sa ap vrèman fè w mal. Men dèfwa li dwe di w ale, ou pa wè tou rezon ou pral kite yon timoun, li pral leve avèk bèlmè. Men moun nan fè w ase pou ta prale. Mesye, nòmalman nou menm k ap flannen, mete yon ti aksan sou sa. Petèt depi moun nan renmen w, malgre gen moun ki tou natirèlman, men depi moun nan renmen w, li gen sakrifis l ap fè pou ou, pou l kapab genyen w. Depi moun nan pa renmen w, l ap di te mele l, l ap jwenn yon lòt, jis moun nan avèk ou sou kòmsi non sans ki sou yon enterè, men e pa yon lanmou vre, depi l wè w bò kote l, li santi l byen. Gen moun lè l wè bò kote l, li santi l byen. Gen moun li jis pare pou fè moun wè li se madan marye, li se mesye marye. Ou konprann? Nou menm, dwa lanati san lejann, nou la se pou nou debat sou lanati a. Kòmsi andan lanati a, depi w wè lanati a, ou wè Bondye. Se sa nou toujou fè pou nou kapab pale ansanm avèk jèn yo pou yo konprann nan tèl sitiyasyon yo ka vin tonbe demen si Dye vle lè yo pa pran tèt yo pou yo kapab viv avèk yon moun ki renmen yo tout bon vre. Ebyen ou ka kòmanse fè pakou, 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 ou pa janm jwenn yon moun pou viv avèk li vre, ou pa gen chans. Lavi a gen dwa mal pòte pou ou, men pa stil dekouraje. Moun pa w la p ap gade lepase w, men imedyatman w nan prezan avèk li, teni yon ti respè pou li. Wè sa m di w lan? Gen respè pou li, moun nan m panse ke l ap viv avèk ou nòmalman. Se sakrifis m toujou fè pou m kapab pote yon ti videyo pou nou. Dèfwa lè m sot travay, mwen konn ap dòmi 11 è, minwi, pou m kapab pote yon ti videyo pou nou. Paske lè w fè li, fò w aranje li nòmalman, epi pou travay li, pou poste li. Ebyen, mwen di nou gran mèsi dèske nou pran pasyans nou te la avèk mwen. Mwen ta swete nou pataje videyo a. Jis m gen yon lòt chanèl, li te gen yon ti pwoblèm ladan li, byen ke mwen yon ti jan pa poste sou li. N ap kontre nan yon lòt videyo. Grandi sa pou mwen silvouplè.